Theriel Thelus, anndan vant foumi a pot tout pou ou. Fè chèlbè, fè chèlbè Theriel. Ouvè kò w. Lè Theriel pale vagabon pè, kè vagabon fè bibi. Mwen di. Epi m ap tande istoryen an ki ap di ke, k ap fè yon analiz, k ap di fèt drapo a se yon fèt nasyonal. Li ka selebre nan nenpòt vil nan peyi a. Bon. M respekte moun, m respekte nèg ki konn li, m respekte moun k al lekòl, e sesi. M pa kwè m nan nivo pou m ta korije yon nèg tankou istoryen Georges Michel. M pa kwè sa. Paske gen yon seri de nèg kanmenm, menm si ou pa ta byen avè yo, ou pa renmen vrèman fason yo panse, men ou dwe gen respè pou yo. Lè w pran yon nèg tankou Bernard Gousse, kot Gougous, m pa tande misye kèk tan. Tankou ou wè René Julien, m t ap pale avè l avan yè, Mèt René Julien. Wè, menm si tout sa w ka tande, bon, menm Madan Manigat k al fini tèt li la, men kanmenm gon minimòm respè w dwe gen pou yo, lè w pran nèg tankou pwofesè Michel Soukar, pou m site sa yo sèlman. Donk, se yon seri de ansyen, men ou pa kapab kòmsi krache sou valè sa yo, sou kapasite yo. Men lè m tande pwofesè Georges Michel, istoryen, ki di ke drapo a, se, wi, m respekte opinyon nèg la. Men mwen menm tou kòm jèn k ap swiv, ki te lekòl, ki t aprann, ki t ap etidye, t ap fè istwa peyi a tou, ki li nèg yo, se pa sa yo t aprann mwen. Kounye a, si nèg yo vle refè listwa, ri 24 boulva, tande wi, si nèg yo vle reenvante listwa, sa se yon lòt deba. Si nèg yo vle chanje listwa, sa se yon lòt bagay li ye. Fò n klè sou sa wi. Èske nou konprann? Donk, si nèg yo vle kòmsi reenvante listwa, yo vle refè listwa, sa se yon lòt bagay, se yon lòt deba. Men si se nan istwa, ti sa ke n t aprann nan, ti bout istwa Dayiti ke m te li ladan l lan, donk se pa sa nou te konprann, se pa sa n t aprann. Paske ou pa ka di m ke fèt drapo a, se yon fèt nasyonal, se kòmkwa on nèg k annik deside li deplase l, l al mete Okay jodi an, l al mete Okap jodi an, demen l al mete l Wanament, aprè demen l mete l Plato Santral, aprè demen l mete l Tyòt. Men non! M p ap pran sa nan men kèlkeswa entèlektyèl la. Fèt drapo a se pa kanaval nasyonal li ye. Fò nou klè sou sa wi lasosyete. Fèt drapo nou an, se pa kanaval nasyonal li ye. Lè se kanaval nasyonal, nou gen dwa deside, se vre, kapital peyi a se Pòtoprens, men yo gen dwa deside soti Pòtoprens ak li, yo al Jakmèl, yo al Okay, yo al nenpòt kote k ka resevwa l, paske se yon anbyans kiltirèl. Se yon anbyans kiltirèl, yon anbyans nasyonal. Men, fèt drapo a, se yon istwa ki kache dèyè l. Oulalalalalalalala mwen toujou nan gym map fè egzèsis epi sa nou tande a la bon brèf se pa sak sijè videyo a men se pito fò ke mwen anonse nou pandan mwen nan gym nan la map fè spò epi boom mwen jwenn yon notifikasyon ki fèm konprann ke fòmasyon an rete sèlman 10 plas e. Mezanmi! Non fò nou klè sou sa wi! Fèt drapo a gon istwa k kache dèyè l. Sa di nou pa ka krache sou istwa sa a. Kòm si istwa sa li pa t pase Kap Ayisyen. Sa di, mwen m gen enprè, m ap tande on majistra, m tande majistra. Bon, kote yo kontre a nèg sa? Men m pa kwè w ka pran on nèg sòt konsa w mete kòm majistra on komin tankou on vil istorik tankou Kap Ayisyen. Non, fò n klè sou sa wi. Fò n klè sou sa wi. Nou pa ka pran yon nèg konsa, yon nèg sòt konsa, epi n mete l kòm majistra yon vil istorik tankou vil Kap Ayisyen. Sa se manke tout Kapwa dega. E si moun Okap se moun, yo pa dwe kite sa al fèt Okap. Fèt drapo a se pa kanaval nasyonal li ye. Fò n pa mete konfizyon, paske ti jèn, pa bliye, gen timoun k ap swiv nou. Gen jenerasyon k prale, men gen yon jenerasyon k ap vini. Jenerasyon k ap swiv nou jodi a, ki sa l pral aprann la? Fèt drapo peyi a, se pa kanaval nasyonal. M p ap dakò ankenn istoryen, Paske, vre, petèt laj ap avanse. Laj ap avanse, mesye, n ka di sa n vle nan refleksyon n, men se pa paske laj ap avanse pou n ap fòse nou bwè tou de bagay ki pa sa. Fèt drapo a se pa kanaval nasyonal. Sa vle di kisa? Drapo a li gon istwa k charye, li charye yon istwa. Enben sa m ap di w Pierre Richard Exil, paske sa m ap di w, ou ap aprann mal. Kòman w di, li gon istwa, ki istwa drapo a? E paske kounye a fò w retounen nan istwa. Pierre Richard Exil, retounen nan istwa Dayiti, retounen chita sou ban lekòl pou yo fè w aprann ou kisa, ki istwa k kache dèyè drapo a, poukisa se Akayè y ap selebre l. Bon, bon m di w, chak vil sa yo, yo gon lòt ti non k akonpanye yo wi. Lè yo di w Leyogàn, sa yo di w e pa la site, kòman site d'Anakawona? Lè yo pale de Peti Gwav, se pa vil, kòman, kòman l rele? Faustin Soulouk, e pa sa? Ti Gwav. Li ka m fè flay non. Sen Mak. Kisa Sen Mak ankò? Ni sal cha, non, Faustin Soulouk. Se li t Sen Mak oubyen Ti Gwav? Ni sal sajè. Ant youn ladan de sa yo. Lè yo di Gonayiv, kisa yo di w? Yo di w la cité de l'indépendance. Ebyen, lè yo di Akayè, yo di la cité du drapeau. Mezanmi! Sa di, li gen yon istwa, e pa kòm se yon blag li ye annik deside al fè l Akayè chak ane non. Se yon istwa ki kache dèyè l. Istwa revele nou se la menm yo te vini, vin koud drapo a, e pa sa w t aprann lekòl. Sinon se anba ban w te chita. Fò n pa fè sa. Sinon, si w pa t aprann sa, konnen se anba ban w te chita, w pa t janm chita kote moun t ap li. Site drapo a se Akayè li ye li pa Okap. Donk si moun Okap aksepte sa, yo sakrifye drapo a anplis. Sa di Ariel Henry pa ka nik deside kòm on nèg m pa konnen tou pwisan towo gwonde epi l di w bon nou pral selebre drapo de bagay. Se pa on fèt, se pa on kanaval nasyonal fèt drapo a ye. Site drapo a se Akayè. E m pa ka konprann, tande byen, m antre la dwat la sosyete. M pral fè n tande yon ti bagay. Mwen menm, m ap mande m, èske moun sa yo, yo se moun toujou? Paske pouvwa ki la a, se pouvwa Rosemila Sainvil Petit Frère. Se premyè dam li ye nan pouvwa Ariel la. Tou limen, tou ranni an bourik jan jout ta lage li. Tande byen. M pa ka konprann pou Rosemila nan pouvwa Ariel la, pou ansyen avoka pèp la, André Michel, nan pouvwa Ariel la, pou yo kite sa ap pase konsa mesye. Eske madanm sa, bon, bon m montre nou yon bagay. M ap vin sou li wi. Fò m kòmanse depi jodi a. 18 me m ap fè, m ap fè jounen an avè l nèt li menm. Tande byen, bon m montre w yon bagay. Bon moun, kiyès ou wè sou ekran la? Ou wè madanm sa? Men ni, men ni. Première dame de la République. Ou wè la, nou nan site drapo a menm. Paske drapo a gen yon istwa k charye dèyè l. La nou nan site drapo a. Imaj wap gade la, nou nan site drapo a e se dènye diskou madanm sa pral pwononse an 2020 avan l remèt pouvwa a. Bon, l toujou sou pouvwa l men avan l pa majistra ankò. Eske madanm sa li pa nan pouvwa Ariel la? Wi l la. A ki je, a ki santiman? Bon, eske madanm sa ka met pye l Akayè ankò kounye a? M ta renmen konnen a ki je moun Akayè ap gade Rosemila Sainvil Petit Frère ki bò kote Ariel Henry ki deside deplase selebrasyon drapo a ki gon istwa kache dèyè li kounye a ki pral mennen l Okap e gon enbesil idyo sonò nan pouvwa ki deklare Oh, se nan kad devlòpman vil Okap, on vil ki sal, gade baryè boutèy ki gon istwa t charye dèyè l. Gade eta baryè boutèy, moun Okap nou salòp anpil dezole. Si n ka kite sa pase la nou salòp paske m ap gade eta baryè boutèy. Olye n rele majistra a, bon m ap gade menm zanmi an la Johnson Napoléon ki te fon on jès pou te voye 2 kamyon nan vil la, m pa kwè jiska prezan yo pa bloke nan dwàn. Kòmsi on vil sal konsa, olye n rele dèyè majistra a pou netwaye vil lan, pou mande pouvwa santral lajan pou yo netwaye Okap, kounye a nou kite Ariel k ap fè n fè tenten, kounye a yo di nou pral selebre fèt drapo Okap. Ki istwa drapo te gen avèk Okap? Si.